Jan m wè Ayiti ye la, de tanzantan, pou m wè Ayiti ta monte, tout lòt peyi ap monte, li menm e desann l ap desann. Vye dirijan sa yo p Ayiti la, e nan peyi a kounye a, yo lage tout moun nan mizè. Mwen menm, e ti kòb sa yo nan men m la, se yon ti, m ap fè yon pwojè plato. Men m pa gen adrès, se bò lari a m kanpe. Si gen bagay moun nan pote ban mwen, m ap pran yo a yon pri. Lè bagay yo pa bon pou mwen, m ap vann yo yon lòt pri. Se menm jan m wè sa la, si yon nèg pa chèche yon bagay pou fè nan peyi a la, li p ap bon pou li. Anfòm, kòman w ye la? Anfòm, wi. Kèt, sa w konnen k pase la? Waw, nan plèd mwen mete. M te tann fè. Kounya la menm la, epi yo mete nou deyò. Ou konprann sa m ap di w non? Ou nan lari. Nan lari kounya, m t ap fè de twa jou yon kote nan plèn nan, yon ti kote, yon ti zile ki potko. Ou konprann sa m ap di w non? Kounya menm nan, m sòti, m al regle yon bagay la, pandan m bò isi an dabò, yo rele m, papa mwen rele m, yo di m pran ak zòt la. Ou konprann? Li pa bon. Li pa bon, lan pa, li pa ka tounen kay la. M pa t gentan pran rad, m pa t gentan pran anyen. Kounya, telefòn nan, la chèche yon kote avanse kamyòn nan plat, pou m ka jwenn yon kote pou m ka fè pou yon kote pou m dòmi. Ou pa gen kèk moun bò isi a pou m jwenn sa? Vann, vann, vann. Vann w ap vann li? Non, m ap yon kote m bezwen m al plake telefòn nan egal. Ebyen ok, ban m di w, bon, si w ap kenbe l pou mwen, ou di m sa w ap fè mwen, ban m yon adrès tankou pou m ta jwenn. Ban m di w. Konbyen w ap pran sou li? M ap pran 3000 goud sou li. Men se pou m peye yon ti chanm pou m dòmi aswè a, pou m achte yon bagay pou m manje. Paske deseye m pa konn sa m pral fè, m poko konn kòman m ap fè. 3000 goud. 3000 goud sèlman. Ah, mwen wè se yon moun eklere w ye. Ou gentan wè se yon telefòn serye. Fòk mwen se li menm, fòk mwen se li menm. Telefòn mari m te voye pou mwen. Ou konprann sa m ap di w la? 3000. M ap ba w 2000. Ou mèt ban m 2500. Bon, kòm nou la pou nou ede moun nan katye yo tou, men nou sa. Panse. Nou la chak jedi. Chak jedi w la? Mèsi anpil, papa. Mèsi anpil. Ou wè m pa vle non. Ou te mande 3000 goud, m ba w 7000 goud, ou mande papye. Pwoblèm. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. M ap chache yon kote pou m dòmi aswè a, bon esi m pa konn kòman bagay yo ap ye. Mèsi anpil frè pa m. Dakò. Mèsi, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Lòt telefòn, men kòb mwen yo, m ap gade yo la tou, m ap gade telefòn nan byen fò. Pase moun isi papa, pwoblèm pa twò fò nan telefòn, talè yo ban m yon kana.